M raple malè m. Kòm ou ap pase m wè w mete tèt ou byen dwat tankou yon moun ou pa rekonèt. Bon kisa m gen avè w dayè? Sa m fè w? Non, m ap pase, ou konnen m ap gade tout kote. M jis pa wè w. M pa wè si se ou k chita la. M chita la m ap pran yon ti van, ou gentan ap pase, ou fè tankou yon moun ou pa konnen. Non, e pa sa. M jis pa twò wè sa k fè m pa. Bon oke Dayou, brèf. Men kisa m gen avè w Dayou ki fè ou pa janm vle ban m yon chans pou w alèz ansanm avè m? M fè w yon bagay ki mal, hein? Ou pa gen ansanm avè m ki di. Bon finalman kisa w gen? M ap rele anmwe pou ou wi, ti gason. Men ban m yon chans. Ban m yon chans Dayou, mete w alèz ansanm avè m. Ou konnen m renmen w depi lontan. Kisa k koz nou pa ka ansanm? Sa k pase? Oh Kendy, Kendy, tanpri. Da, bon, e mache yon ti mache m t ap fè. M p ap rete. Ebyen oke, pa gen pwoblèm non. M kontan wè w. Mwen menm tou. Malgre w pa t ap rele m. Non, m pa t wè si se ou. Se sa fè m pa t rele w. Dakò, mèsi anpil wi. Dakò. N ap rewè ankò. Kòm m gen nimewo w, m ap rele w. Pa gen pwoblèm Kendy. Ebyen oke. Se fò m kreye yon plan vre. Fò m mete yon lòt estrateji pou m gen fanm sa kanmenm. Bon m konn sa m ap fè. Wè cheri, ou konnen yon ti lenj mwen pran nan travay la la. Mwen m jis pase, m ka gentan fè yon ti tan ansanm avè w, ou konnen m renmen w anpil. Ou konprann? M renmen sa wi. M wè w ap ban m sekirite. Ok, gade m vini ou gentan ban m ti dlo, m te vrèman swaf. Se sa. Men se konsa yon fi dwe ye avèk mari l. Ou kwè w ap kenbe konsa cheri? Oh, kòman non? Cheri, menm si m nan travay la, se tankou m wè ou reprezante tout zouti m ap travay yo cheri. Se sa l ye. Se poutèt sa cheri, mwen fè tout efò, mwen travay di, ou konprann? M pa ta renmen pèdi w cheri. Enben se sa k fè m ap fè tout sa k depann de mwen tou pou nou evite pawòl anpil, pil diskisyon jis pou nou pa, pou sa pa rive kraze. M apresye sa cheri. Ou fè kè m kontan. Dakò. De jou an jou m wè w vin pi bèl cheri. Men ou konnen. Fò m bèl pou ou, pa vre? Men cheri, m pa pou di se pou lòt nèg non w ap bèl konsa. Non pou lòt nèg non. Ou kwè sa? M kwè sa cheri. Ebyen cheri konnen lè travay la ap rive cheri m ap nèk ale. Vrèman fò w ale vrèman. Ok, m ap retounen nan kèlke tan. Ebyen ok. M ap tann ou pita. Ok bebe. Ok. M renmen w anpil. Mwen menm tou cheri. Julie. Kòman w ye? Mezanmi. Lè m pa wè w. Mwen menm tou, vin non, vin chita, vin. Fò m ta vin wè w jodi an. Gad jan l bèl. Ni ou menm tou, e ou menm mwen k ap kraze beton an. Ki bò sa sè m? E an gwo m ap gade wi. Kòman w ye menm? M anfòm, kijan mesye a ye? Kot mari w? Li pa la, l al travay. Bon pitit, poukisa mari w kite w la pou kont ou? Non, ou konnen m abitye. M pa t ap kapab. Bon, ou konnen tout moun pa menm. Pitit, m gon bagay pou m di w, m gon bagay k ap travèse m, ou konnen ou k pi bon zanmi m, se ou menm pou m ta di sa. Sa w gen la menm? Ou konnen, m gon ti patnè k ap nwi m, kòmsi l ap mande m renmen, men m gon vizyon pou li, ou konnen parapò avèk mesye a, m on ti jan kwense. Sa vle di konnen se zanmi m ou ye, baz mwen, m ta renmen ou ta ban m on konsèy. Men sè m, ki jan de moun, ki jan de moun, bon ou gen mari, men mari w pa konn bagay sa yo? Non, kòman mari m fè konn bagay konsa? Jis m wè ti nèg lan li jis ap nwi m, l ap mande m renmen, men mwen menm tou m gon zye pou li, men m pa wè kòman m ka fè sa parapò avèk mari m nan. Ou renmen l? Wi, m renmen l. Sa pa ka fèt? Talè ou konnen m renmen ri, m se yon moun konsa. Men si w renmen moun nan, se kè w ki deside, ou konprann? Si w renmen moun nan, ou ka renmen ansanm avèk moun nan, m pa wè sa gon pwoblèm ladan l. Pran chans ou, ou pa ka ap soufri. Parapò avèk mesye a, m on ti jan parèt difisil, sa vle di pye m vin nan yon grenn soulye m pa wè sa pou m fè. Sè m, sèl konsèy m te ka ba w, ou pa ka ret nan yon relasyon pou w ap soufri. Se kè k pale kounya. Ou renmen yon moun, Ou avèk mari w, ou santi nèg ou avè l nan kay lan, ou pa santi w byen, ou p ap viv. Ou renmen avèk moun ki fè kè w plezi. Ou konprann sa m di w la, ou pa ka ap soufri la, ou renmen yon moun, oh non m pè. Non, ou pa ka ret sou bagay ou pè. Ou konprann sa m ap di w lan? Mari w menm ap byen viv, paske mari w gentan renmen w deja. Si w gen yon moun ke kè w di w se moun sa pou w renmen, fò w pran chans ou. Ou konprann sa m ap di w lan? Ou konnen, m jis pale de bagay yo parèt yon ti jan difisil pou mwen, men m ap reflechi sou sa. Èske moun sa ap pale avè w lontan? Li gon bon ti tan ap pale avè m, ou konnen m jis pè pa rapò avèk mesye a m ansanm avè l la. Non sè m, pa gen bagay sa. Nan tan n ap viv lan la, moun pa ka ap soufri pou moun, moun pa ka ap pase mizè pou moun. Ou wè yon moun ou renmen, ou pa kapab avèk lòt moun nan, ou met moun nan atò ou renmen avèk yon moun. Ou konprann sa m di w lan? Ou pral soufri. Oh! E sa k ap ba w pwoblèm nan la ki fè w vin piti konsa? Oh pran men w piti. Oh! Bon, m ap reflechi sou sa pou m wè kisa m ka fè. Antoulèka sè m, sèl konsèy m te ka ba w pa ret soufri. Wè si mari w nan kay lan avè w lan, Mari w nan kay la avè w, li wè l pa renmen w ankò, li wè yon lòt fi l renmen, li p ap soufri cheri. L ap kite w nan kay la, l al dòmi a fi a, kite w la pou kont ou ap pase mizè. Ou pa sipoze fè sa. Men w konnen fi a gason pa menm. Oh non sè m. M gen m al wè yon zanmi m la sè m, m p ap tèlman rete non, m te jis pase wè w pou m konn kijan w ye. Non m p ap rete baby. Anbrase m non, dat nou pa wè. Pa gen pwoblèm. Cheri m pa vle w soufri tande. Non, n ap aranje tout bagay. Nenpòt sa k tonbe m ap fè w konnen. Dakò baby. Bye. Mezanmi gen bagay sa ankò? Di lap soufri. Ah wi madanm mwen. Ah ou konnen manzè la men. Ah bon bagay nèt bon bagay nèt bon vi nan kay la ou konnen men. Wi lap byen vire avèm lap byen vire avèm men. Ah ou konnen m fè anpil sakrifis pou manzè monchè. Ah monchè si w ta nan plas mwen. Ok ok. Tout bagay anfòm konnya tout bagay anfòm ou konprann. Wi men nap byen lage nèt men. Ok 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 mèsi pou konsèy yo men mèsi m renmen lè wap banm konsèy sa yo wi men sa vrèman enpòtan men se pou sa yon nèg gen zanmi ou konprann wi monchè pou lè w gen pwoblèm a madanm ou pou nèg la ap konseye w ak lè tou nap byen viv pou l ba w bon konsèy pou vi a sike a monchè ou konnen e blòdè pam ou ye men a m konnen w pa tap lage m nan tou men m kontan tande w wi men. Ebyen ok nap toujou pale blòdè pap. Ebyen ok map koule yon byè la menn. Ah malerèzman ou pa bò kotem, si w te bò kotem ou tap koule l avèm. Ok ok sa vrèman enpòtan men ok nap fè sa yon jou kanmenm. Ok ok lè madam nan vini ma dil ou te salyel. Tchaw. Oh e pa dat map vire map chèche w la m pa wè w non menn. Sa ye la m bezwen. Ah m bezwen w papa. Pwoblèm ou gen? Monchè, ou konnen ti dam ki rele Dayou a menn? Ah Dayou ya, sa k pase menm? Bèl ti grimèl la menn. Ya m konn manzè, manzè anfòm wi papa. Ah monchè, m ap pale a fanm nan menn, ou konnen m gen dat m ap fè jako pye vèt nan kò fanm nan menn, men m gen nimewo a. Fanm nan pa janm vle ban m yon bon bò pou m kapab pale ansanm avè l. Sa k enpòtan la menn, mwen vin pran yon konsèy nan men w pou m konnen kisa pou m fè pou m ka gen fanm nan. Paske m vle gen fanm nan, nenpòt jan l ye fò m gen fanm nan menn. Pako, kòman w koze a manzè menm? Non monchè, m pale avè l, ou konnen. M pale avèk fanm nan, men m ap mete bèl ti pawòl, bèl ti chansonèt, bèl ti pawòl, men anyen serye poko janm ka fèt. Blag w ap bay menn. Blag w ap bay. Fanm de nos jours kounya menn, pawòl pa fè yo dous non menn. Pawòl pa fè yo damou menn. Kisa pou m fè menm? Kòman pawòl pa fè yo damou an? Sa pou m fè? Bon lè nèg di fanm nan konsa machin sa, moto sa k pake la e pou l ye. Machin sa e pou l ye. E si l kenbe m? Ah mesye ap di la menn. Lè l kenbe w la ap gentan ba l 4 5 kas ou vire do w ale menn. Sa vle di bay aparans fè fanm nan konnen m gen bagay nan men m. Bon lè di l konsa w gen kay ou gen sesi ou gen sela w ap byen vire menn. Epi lè l fin kwè nan ou, lè l pral vin konnen e manti w t ap bay la ou menm ou lage pye w, ou jete w menn. Ah mesye ap di la menn. Sa w di a se yon lòt bagay vre. Monchè m ba w konsèy la si w vle pran l, men pa mete m nan zen an nan lè l papa. Mwen menm se yon nèg ki ne pa gen chans nan bagay sa yo menn men kòm ou di m sa m ap eseye menn. Men depi m bezwen w fòk mwen jwenn ou papa. Bon, w ap jwenn mwen men si sa pa ti mal pa tcheke m ankò. Se yon konsèy m ba ou menn. Men pa gen pwoblèm, m pral degaje m nenpòt sa k pase a m ap fè w konnen. Ale papa, m la. Mèsi menn, m pral met pil aparans, pil prestans pral tonbe, m ap ba w nouvèl. Degaje w m ap tann ou. Anben oke papa. Si fanm nan te ka kenbe li bat li aprè, li pa gen kay li pa di l gen kay. M ba w konsèy m pa di w pran l bòde. Fyèl kou l pete.